Bonjou pèp ayisyen, mwen rele Kevin Lee. Channel sa se Golden Canopy Health Management. Epi channel sa m te kreye l espesyalman pou pèp ayisyen konprann opsyon yo lè n ap pale de Medicare. Ozetazini, lè yon moun tounen 65 an, fò w siyen pou Medicare. Medicare se yon pwogram federal pou asirans pou moun 65 an e pi gran, pou yo ka gen asirans pou sante yo. Gen anpil opsyon nan Medicare, gen plis ke 3000 diferan plan sante. Sa m ta renmen fè, m ta renmen ban nou edikasyon pou nou fè nou konprann opsyon nou genyen lè n ap pale pou sante nou avèk Medicare. Youn nan opsyon yo nou genyen pou moun k ap tounen 65 an, se Original Medicare oubyen Traditional Medicare. Lòt opsyon yo se Medicare Advantage, se MediSup, epi m ap kreye videyo pou nou, pou nou ka konprann diferan opsyon yo. Men jodi a, mwen ta renmen pale avè nou de kisa Original Medicare ye. Ki avantaj, ki dezavantaj w ap resevwa si yon moun chwazi Original Medicare. Premyeman, premye bagay m ta renmen di, Original Medicare se pa yon opsyon ki bon pou tout moun. W ap wè, lè m ap pale pou wè si sa se yon bon opsyon pou ou. Men nan eksperyans pa m, m pa jwenn anpil moun pou opsyon Original Medicare a senpleman se yon bon opsyon pou moun, pou nou. So, kisa Original Medicare ye? Original Medicare senpleman se pati A avèk pati B. Si yon moun genyen pati A, pati B sèlman, se Original Medicare yo genyen. Sa vle di, ou gen anpil avantaj avèk Medicare oubyen Original Medicare. Yo rele l Original Medicare paske lè Medicare te fenk kòmanse, ou pa t gen lòt opsyon. Se senpleman opsyon A, pati A, pati B. Kounye a, avèk devlopman an, nou gen lòt opsyon pou ede moun, granmoun ki plis ke 65 an avèk sante yo, men lè l te fenk kòmanse, se pati A avèk pati B sèlman te genyen. Nan pwochèn videyo m ap fè pou nou, m ap esplike nou kisa pati A ye, kisa pati B ye, kisa pati C ye, kisa pati D ye. Paske gen anpil enfòmasyon nan Medicare, men pou jodi a, n ap pale senpleman de Original Medicare. So, Original Medicare, m di ankò, se pati A, pati B. Kounye a, ki avantaj pou yon moun si yo ta senpleman vle pati A, pati B, Original Medicare? Premye avantaj la, se lè w pale de plan pou sante w, konvèsasyon sa se avèk ou menm, avèk doktè w. So, ou pa bezwen pale avèk asirans, pa gen lòt moun k ap di w ou pa ka fè sa, se avèk ou menm, avèk doktè a, pou nou kreye yon plan pou sante w. So, mwen reyèlman renmen benefis sa de Original Medicare. Dezyèm benefis la, oubyen avantaj w ap jwenn, se avèk Original Medicare, ou ka al nan nenpòt doktè, nenpòt lopital Ozetazini, menm teritwa Ozetazini, epi y ap aksepte Original Medicare la. Ou pa bezwen di m pa ka al wè doktè sa paske m ap vwayaje nan yon lòt peyi. Depi Ozetazini, depi ou gen Original Medicare, pa gen moun k ap di w non, ou pa ka antre. Sa vle di, men sa pa vle di tout moun non, ou ap resevwa prèske 97 pousan doktè klinik Ozetazini ap aksepte Original Medicare. Sa se yon dezyèm avantaj pou Original Traditional Medicare. Yon lòt avantaj ankò, si w ta renmen deplase, kòmsi si w abite Texas, ou ta renmen vin abite Kansas City, ou pa bezwen rele doktè, fè klinik konnen w deplase, ou senpleman deplase. So, sa se 3 avantaj yon moun genyen si yo chwazi Original Medicare. Dezavantaj yon moun ap genyen, lè yon moun chwazi Medicare oubyen Original Medicare, moun nan p ap resevwa asirans pou zye. Ou p ap otomatikman resevwa asirans pou dan. Ou p ap resevwa asirans pou zòrèy ou. Nonplis tou, ou p ap resevwa asirans pou medikaman preskripsyon. Men ou ka genyen tout bagay sa yo, men w ap peye plis. Se yon diferan pwogram li ye. Si w chwazi Original Medicare, ou ka peye yon lòt, ou ka peye yon lòt plan pou w ka resevwa tout opsyon sa yo. Men avèk Original Medicare, ou p ap jwenn li otomatikman. Yon lòt disadvantage ankò, avèk Original Medicare, pa gen limit kisa yon doktè ka chaje w pou copay. Ou pa gen pwoteksyon pou yon doktè, yon klinik pou yo pa ka chaje w plis ke 20 pousan. Konprann? So, yon copay ka 2000 dola, 3000 dola. Pou yon moun pou gen copay la, pou yon moun ka peye copay la. A se yon lòt dezavantaj si yon moun chwazi original oubyen traditional Medicare. Now, m di w, m travay avèk anpil, anpil moun nan Medicare. Se ra pou m jwenn yon moun li fè sans pou yo senpleman chwazi Original Medicare. Malerezman, opsyon sa p ap travay pou anpil moun, men se yon opsyon mwen ta renmen w konprann, m ta renmen w konnen, paske m pa ta renmen moun ba w konsèy ki pa bon. Ou konprann? Si w ta renmen pale avèk yon lòt moun k ap di w ou bezwen Original Medicare, ou bezwen konnen avantaj yo, dezavantaj yo. So, ankò, si w ta renmen yon moun pou ede w pou siyen pou Medicare, ou ta renmen konsèy, silvouplè, rele m nan Golden Canopy Health Management. M ta renmen pale avèk nou, m ta renmen ban nou konsèy. Mèsi ankò dèske nou gad chanèl la. Pa bliye Original Medicare senpleman se pati A, pati B. Avantaj yo, ou ka wè nenpòt doktè, nenpòt lopital Etazini, y ap aksepte Original Medicare. Lè w ap pale de sante w, lè w ap kreye plan pou sante w, se w ap pale avèk doktè w, epi lè w bezwen kite kote w abite a, ou pa bezwen rele doktè, ou pa bezwen rele fè yo konnen. Dezavantaj yo, se ou p ap gen asirans pou vizyon, pou zye w, ou p ap gen asirans pou dan w, dental, ou p ap gen asirans pou zòrèy ou, nonplis tou ou p ap resevwa asirans pou medikaman, pou preskripsyon. Plis, yon lòt bagay ankò, yon lòt dezavantaj, se ou pa gen limit pou kantite doktè, klinik yo ka chaje w pou copay. Li ka plis ke 20 pousan, li ka 40 pousan menm. So, m ta renmen w konnen opsyon yo. Se sa fè m kreye chanèl sa a. So, Original Medicare, kounye a ou konnen, ou konprann kisa l ye, ki avantaj li, ki dezavantaj li. Epi, si w ta bezwen èd, siyen pou Medicare, si w ta bezwen pale avèk yon moun ki konn sa y ap fè, fè ebyen, silvouplè, rele m, like channel la, subscribe to channel la, pou m ka kontinye kreye nouvo videyo pou nou. Non m rele Kevin Lee avèk Golden Canopy Health Management. Pèp ayisyen, m ap kòmanse kreye videyo pou nou ka konprann Medicare a, pou nou ka resevwa tout sa peyi a dwe nou. Mèsi anpil, pase bòn jounen.